Mezanmi se pa de koze, se pa de zen k ap bouyi semèn sa yo la. Paske Rutshelle te al nan studio Florence al penyen. Florence te fè yon live, li mande moun pou al sipòte Rutshelle. Rutshelle te pran makeup artist nan studio li. Rutshelle te pran moun ki pou al penyen l nan studio li pou l te vwayaje avèk yo. E pa de pale anpil moun ap fè. Paske Rutshelle pa al penyen nan studio Blonde. Men Blonde te monte live, li bay repons a tout moun ki t ap pale l mal yo. Gen anpil bagay li di, mwen dakò avèk li. Men, moun yo panse ke Rutshelle ta sipoze rann li resipwosite al penyen nan studio l olye ke l t al penyen nan studio Florence. Ann tande ansanm repons Blonde te bay a tout moun ki t ap kritike l yo. Hey guys, what's up, what's up, what's up? Tande timoun, mwen fè ti video sa poum di nou al sipòte Rutshelle Boston kap fè RG Experience on bèl konsè kap fèt nan Boston ok. Diva book 2 moun nan studio m nan, li book hair stylist nan studio m, li book makeup artist pou vwayaje avèl pou fèl bèl nan Boston. Alò tout moun Boston pran tikè nou, make sure ke nou al sipòte Diva. Diva sot byen reprezante nou la, ok, an Afrik. So make sure ke n al sipòte Diva m nan, Rutshelle, ok. Mezanmi jan nap gade a la se Blonde ki tap bay repons avèk tout Flo Nation yo, tout Blondedinators yo, menm fanatik Rutshelle yo tou ki ap kritikel, se li ki bezwen byen avèk Rutshelle, Rutshelle pa bezwen zanmil. Y ap kritike l ke Rutshelle al nan studio Florence, Rutshelle pa vin nan studio l, e l t ap sipòte Rutshelle, Rutshelle pa sipòte l. Mezanmi, ann kite kritik sa, mete l de kote. Rutshelle avèk Florence byen long time ago. Yo te toujou zanmi, Rutshelle te konn abitye al nan studio Florence, li te konn abitye. Nou toujou plen la, toujou full. Ok? Nou toujou full, telefòn sa pa janm pap sone. Nou toujou gen moun, gras a Dye. Medam mwen yo travay, so nou pa bezwen sa. Nou sipòte paske nou renmen yon moun. Lè w sipòte yon moun, ou sipòte l par amour. Ou pa sipòte pou jwenn yon bagay an retou. Sipò w ankò, se w ap defann yon enterè. Se sa k fè anpil nan nou, lè nou sipòte yon moun, nou tèlman ap tann, lè nou pa jwenn sa nou bezwen an, nou vin kont moun nan. Depi w sipòte yon moun, se yon enterè w k fè w sipòte l, pi devan w pral tounen kont li paske. Mezanmi jan nou wè a la se Blonde ki tap bay repons avèk tout Flo Nation yo, tout Blondedinators yo e tout fanatik Rutshelle yo tou. Mezanmi ann kite zen an de kote, gen moun kap kritike li, Rutshelle al nan studio Florence, Rutshelle pa vin nan studio l, se li ki bezwen byen avèk Rutshelle, Rutshelle pa bezwen byen avèl, lap achte figi Rutshelle, Rutshelle pa bezwen l kòm zanmi. Mezanmi ann kite zen sa, li lè pou n kite zen sa, mete l de kote ok, li fanatik Rutshelle, li renmen Rutshelle, li aplodi Rutshelle, ann kontanple nou de sa ok, Rutshelle byen avèk Florence lontan sa, Rutshelle li konn abitye al nan studio Florence, li ka petèt gen kliyan li nan studio a ke l renmen fè cheve l la deja, e sa fè li kontinye al la, se pa paske Blonde sipòte l lan pou l te kouri al nan studio Blonde pou l te kite studio Florence lan ke l te konn abitye al penyen deja. Mezanmi mete zen an de kote paske si moun nan gen kliyan l deja nan yon studio li abitye al la deja e la l te konn al penyen, li ka toujou al book makeup artist li la, li ka toujou al book moun ki pou penyen l la. Pa di ke paske Blonde te sipòte li pandan ke pral nan tourne an, li te chanpyon pou Caribbean nan, sa vle di li sipoze al sipòte Blonde tou. Li petèt kapab sipòte Blonde nan yon lòt fason. Se pa paske li pa al nan studio an pou nou di ke li pa sipòte l. Li ka sipòte l nan yon lòt fason. Ann sispann zen an, ba moun yo chans pou yo viv. Ba moun yo chans pou yo sipòte moun yo vle sipòte. Florence fè live, li mande nou pou nou al sipòte Rutshelle. Rutshelle te toujou byen avè l depi lontan. Rutshelle te konn al nan restoran, Rutshelle te konn al nan studio l deja, e pa pou la premyè fwa Rutshelle al nan studio Florence. Mezanmi, bay moun yo tan yo pou yo viv, sispann fè kritik, kritik la pap mennen nou oken kote. M kontan avèk repons Blonde bay lan 100 pou 100. Ok, ou pa sipòte moun pou jwenn yon bagay de retou. Menm lè m konnen ofon e pa sa l ye vrèman, Blonde ta toujou renmen Rutshelle vin nan studio li. Paske Blonde ta pral fè live pou l montre moun, oh, Rutshelle la, bagay sa yo. M konnen li renmen Rutshelle anpil. Li ta toujou renmen wè sa. Konprann? Men sa pa fèt, l al nan studio kote li konn abitye ale deja, bay moun yon chans pou yo viv vi yo. Ok? Se tou, se sa ke m t ap di pou jodi an. Sispann kritike moun yo, sispann pale nan pawòl yo, ba yo tan yo pou yo sipòte moun yo vle, moun yo ka sipòte. Pa di yo men sa pou yo fè. Pa joure moun nan sanwont paske moun pa sipòte l, li te konn ap sipòte moun. Li pa t fè l pou anyen an retou jan li fè di nou an la. Ok? Dakò? Babay tout moun. Se te konsa sa te pase, m te pote l pou nou. Ann fè respè nou, rete nan kan nou, menm lè nou fanatik yon moun, pa antre nan vi prive moun nan twòp. Ok? Babay tout moun, bonsoir. Se te ankò zanmi nou Wouwous, Rutshelle fan 100%. Ok? E mwen renmen tout medam yo, m ka pale de yo tout alèz, san kritik. Alright? Babay tout moun, bonsoir. M dakò 100% avèk li, jan li pale a nou pa gen anyen pou l di l, moun nan granmoun li fè sa l vle. Ok? Dakò, pataje live lan, kòmante, bay yon like, share li, epi n a wè ankò yon lòt lè nan yon lòt videyo. Bonsoir tout le monde. Hey guys, what's up, what's up, what's up? Tande timoun, mwen fè ti videyo sa pou m di nou al sipòte Rutshelle Boston k ap fè RG Experience, on bèl konsè k ap fèt nan Boston. Ok? Diva book 2 moun nan studio m nan. Li book hairstylist nan studio m, li book makeup artist pou vwayaje avè l, pou fè l bèl nan Boston. Alò, tout moun Boston, pran tikè nou, make sure ke nou al sipòte Diva. Diva sot byen reprezante nou la, ok, an Afrik. So make sure ke n al sipòte diva m nan, Rutshelle, ok?